non, pale m non. Ka nou koze? Ey, tankou menm, sa k ap pase konsa? Woy, sa l gen la? Ah! M sezi. Premye fwa m sezi konsa wi. Sa k gen pase Wadèvè la? Ah, yo te di m Wadèvè nan dyab, genlè Wadèvè nan dyab vre. Oh! Wouy, Jezi, m pa wè sa pou m fè non. Wouy! Tèt mwen gentan ap fè m mal la mezanmi, nan kisa Wadèvè dwe pran la? Bon, m resi mele anba Wadèvè. Alon kaka mesye. Gyèt menn. Kon, gad tenten mesye mwen. Gad kote m manke mouri mesye. Gad si Wadèvè, Wadèvè kouto nan kò mwen pou l pike m mesye. Gyèt mesye, nan kisa m fè tèt mwen la Letènèl? Pandan m ap pale nan lòt vi mesye. Gyèt mesye, mesye. Hey, pa kouman sa ap pase non, pale m non. Shit man, dat m fè soti la, m pa janm soti a non man. Dat m al kot bòkò a mesye m pa janm ale non. Gade sa k manke rive m mesye. Jan de boufon mwen bòkò a jodi a wi. Boufon mwen bòkò a jodi a mesye. Tenten. Hey! Salut mademoiselle. Bonsoir. Silvouplè, Lovely pa la? Lovely, se mwen k Lovely a wi chérie. Ah, ou menm ki mennaj Wadèvè a? Wi. Ah, m kontan m te vini wi. Byen avanse non. Mèsi. Wi. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Byen. Men ou pa rekonèt mwen sa, men yon bagay ke m te vin di w. Wi, se pou la premyè fwa mwen wè w. Konsènan de Wadèvè, li se kouzen m. Men anpil bagay k ap pase. Misye, sa m tankou jan m te ka di, li nan dyab. Misye te ban m ranpli yon misyon pou li. Se konsènan avèk yon ti gason, ti gason an genlè gen bagay sou li, men l voye m pou m al tiye misye pou li. Tout sa m fè pou ti gason an, ti gason an pa ka mouri. Kounya la, mwen menm m wè chay la twò lou sou do m, m oblije mete bagay sa atè. Mwen vin pale w de Wadèvè pou fè l poze l de bagay sa yo. Paske si li ap mouri, si l kontinye l ap mouri. M vin di w sa pou li, pou pale avè l pou mwen. E vre? Wi. E m vrèman etone de sa w di m nan la wi cheri. E vre ou pa konnen? Wi, paske m pa konn sa yo. Se cheri, sa w di m nan se verite? Oh. Kouzen w li ye vre? Kouzen m li ye, li ban m ranpli misyon men m pa kapab. M fè tout sa, lè m di w m travay la, m travay pou li. Men m pa kapab. M vrèman sezi wi. E m pa t konn si misye te nan dyab, te nan dyab non. Ah men li nan dyab. Men oh! Mwen m konnen w konnen paske mennaj li ou ye ke l te ka mete w alèz. Non m pa konnen sa non. Oh! Li vin pale avè m, se vre, se jan l vini sou mwen an. Kòm li vini yon jan sou mwen serye, m pran l pou yon moun serye. An e konsa l te ye la, m sezi. Mwen menm paske mwen kouzen m li ye men m vin pote w pou li pou w ka pale avè l men l ap mouri. Epi m te gen yon ti patnè m te renmen avè l wi men m vin arive bay vag poutèt li menm wi. M sezi bagay sa. Ah misye ap mouri, misye sou kou la l ap mouri w ap pèdi l wi. Mon cheri, m genlè pral bay sa vag. Mezanmi sista m byen kontan w vin rakonte m bagay sa la paske m t ap fèk kòmanse pran nan makak la wi. Ebyen se bon, men m te vin di w sa bay pou li paske zonbi a goch nan mouda l, zonbi a dwat nan mouda l. Mezanmi lòt jou la m la avè l, li vin kote m la, l ap pale avè m. M wè li fistre, l ap gade m, m pa konn sa k pase l, apresa l pete kouri, m pa konn sa k te pase. Genlè kèk zonbi ki te vin chèche l. Genlè sa, paske mwen menm m al ranpli misyon pou li, mwen menm m te bezwen pou m wè si m te ka tiye moun nan k ap bagay li a, lè m wè zonbi, m wè zonbi, zonbi a di m ey, e mwen m pete m pete kouri tou mwen. Cheri, wè depi jodi a m ap tou met sa atè, ou konnen m te renmen avè l, m ap tou met sa atè jodi a. M byen kontan cheri, mèsi anpil. Ok cheri, ok. Men dakò. Ok, dakò lòt fwa. Dakò. Mezanmi, banm fè chichi la pou li. An eta sa wadèvè te ye la? Tout tan yo te konn ap pale m de li, m pa t janm kwè e jodi a m resi kwè. Ah! M sezi wi. Sipoze kanpe pre w konsa non. Pa di sa cheri. Pa bliye nou te gen yon lanmou ansanm cheri. M vle mande w padon pou sa k pase a cheri. Se pa fòt mwen. Ah, aprè sa w fin fè a la ou vle mande m padon? Se pa fòt mwen cheri a. Tout sa kouzin mwen esplike w la, tout se bagay manti wi cheri. Bon, tout sa kouzin mwen esplike w la, tout se manti. Pwòp kouzin ou fin esplike m epi pou m pa ta kwè? Se, non, ban m di w cheri a, se yon bagay li mande m pa vle ba li, kounya li di kwa li pral esplike w. M pa rete kwè kouzin ou an t ap ban m manti, li pa p ban m manti, li pa p ban m manti. Jis padone m cheri, tanpri bebe. Kòman pou m padone w la? Epi kòm m tande w te achte kay pou mwen, ou mèt ret nan kay wi frè m, m pa bezwen kay ankò tande, silvouplè m pa bezwen kay. M vle mande w padon cheri, m vle mande w padon, tout sa yo k pase yo se pa fòt mwen baby. Se pa fòt mwen. Bon valè sa k pase la ou di e pa fòt ou toujou. M pa vle ba w verite a tousuit cheri, m pa vle, m gentan konnen gen de verite si m ba ou yo, li p ap rete w byen. Bon lòtrejou kouzin ou an vin lakay mwen an la, l vin rakonte m anpil bagay de ou menm. Tout sa, tout sa l di yo, tout se. E pa manti yo ye, pwòp kouzin ou li ye, li pa t ap fè manti sou ou. Tanpri cheri a, padone m. Kòm m tande w te achte kay pou mwen, ou mèt ret nan kay ou wi frè m, m pa bezwen kay ankò. Ou mèt ret nan kay ou, pran yon lòt moun met nan kay ou, m pa bezwen ankò. Èske ajenou m mete nan pye w cheri a? Di m cheri. Kòman ajenou an? M pa bezwen non. Mande w padon cheri a, padone m. M pa bezwen sa, ou mèt leve, ou pa bezwen met ajenou. Jis bliye tout sa k pase yo cheri. M pa konn kote m ta prale m te rankontre avè w, ou fè m kite mennaj mwen pou ou, epoutan gad nan sa m tonbe. Tanpri cheri, leve m atè a cheri, jis padone m. M vle mande w padon pou sa k pase a cheri. Mi frè m, ou mèt ret si w vle ret ajenou atè a ou mèt rete, mwen m te la m pa la ankò. E bliye wout kay mwen, bliye nimewo telefòn mwen ok. Ou wè sa Jenny gen fè misye. Li genlè esplike tifi a tout bagay nèt wi mesye. Kyèt mesye! Ou wè sa manzè fè m? Manzè cho. E kraze m fò m tire l. Mesye! Gade, fò m vin nan manzè kanmenm. Jodi a m fini avè w. Wi. Kisa? M pa la non. M santi fredi. Wi. M santi fredi. Oh, dat telefòn maten an. Oh, men yo. Oh love, kòman w ye? Anfòm wi, e ou menm? Anfòm. Ay, m vin lakay ou jodi a. M pa janm wè w, ou fin chita non. Ah, m la pitit. Chita non. Ay. Apre sa, kisa ou gen m wè w on jan konsa? Pitit oh, pwoblèm. Sa w gen menm, di m non. Apre sa, kòman w ye? Anvan m esplike w. M anfòm. Pitit, m gen zen pou ou. Di m non. Nan pwoblèm m ye la, pitit. Ki pwoblèm ankò? Wè pou ti gason m te di m renmen avè l la. M pa raple m non. Whatever. Oh, m sonje te ti gason ou t ap pale m nan. Wi, pitit. Bon, chita m ka tande zen an, pitit. Pitit o. Wi, pale non. Bagay yo grav, pitit. Se yon zen m tonbe la, m pa ka danse zen sa. Bon, met telefòn nan la m ka tande zen an, pitit. Pale non. W pa konnen, Whatever vin lakay mwen lòtrejou la. Kounya m kanpe, pandan m kanpe avè l n ap pale. Kounya m wè l kòmanse, li fistre nan yon bagay l ap gade. Li sitèlman ap gade, l pèdi nan sa l ap gade a. M pa konn si se kèk zonbi ki te vin chèche l, li kanpe la l ap gade. M ap pale avè l, sa l gen, li pa ka reponn mwen. Tout sa m di l, li pa reponn. Li vin bèbè devan m nan. Aprè sa, m pran yon sèl kouri. Bon, m sezi. Men li, m te pale w. M te pale w. Bon, m sezi, m pa t panse si m t ap tonbe nan bagay sa non. Epi m te a mennaj mwen byen pwòp, m kite l pou li. Ou pa gen dwa fin pale de ti gason sa a la non. Paske m te pale avè w pou li. E nan wadèvè w te wè. Cheri, se paske m te nan nesesite, sa k fè m te oblije fè sa m te fè a. Men m te pale avè w. Men se pa t yon bagay volontèman non, m te fè a. M sitèlman sezi pitit, bagay sa k rive l la. Humm! Ebyen ou jwenn wi ebyen. Kounya m nan, m pa konn nan kisa m tonbe la non. Kounya e mennaj mwen m te gentan fin kite pou li a. Kounya sa m pral fè la kounya? Kisa w pral fè? Ta sanble m ap tonbe sou do pye ti gason an wi. M pa konn M pa kwè l ap dakò non. M pa kwè, m pa kwè l ap vle non. Kisa w fè ti gason sa? Ou voye dlo sou li, ou repouse l, atout m pale avè w. Ou pa tande. E pa nan wadèvè w te wè, kounya men li. M ap reflechi a tout bagay sa yo, m pa gen kisa pou m fè nan ka sa non. E ti gason an nan dyab, kouzin li an vin lakay mwen ankò, bagay ki pi grav la, kouzin li an vin lakay mwen, li gen yon kouzin ki vin lakay mwen, li di m, wadèvè ba l fè yon bagay pou li, li wè l pa ka fè, li pa ka ranpli misyon an, kounya l oblije bay sa vag, li pa ka fè sa. Kounya l oblije bay sa vag, li kite sa. Kisa? Li di wadèvè nan dyab, li di e kouzin li li ye menm li p ap ban m manti, li nan dyab. Ah, tout tan m pa wè w la. Li di pito m met wadèvè atè wi. Tout tan m pa wè w la, e bagay sa w t ap regle la? M gentan ba l vag, kounya l te vin mande m padon, l met ajenou nan pye m, l ap mande m padon. M vire m kite l met ajenou atè a, m ale. M tou, m ba l vag wi. M ba l vag pitit. Ebyen, e pou w di m kisa w fè? Ah. Gade m ap retounen sou do pye Jeff wi. Telefòn sa, pwoblèm telefòn sa menm, pa gen sa pou m fè non menn. Se prè demwazèl la ankò. M ta eseye pale avè l, m pa konn sa l ta fè. Oh, ou menm tou? Kòman w ye cheri a? M la wi, kòman w ye? M pa wè w menm non. M la, m poze. Se, gade depi lòt jou a m pa wè w, nou fin, nou fin pale a m pa janm wè w ankò. Ou menm m pa wè tou? M pase bò lakay ou m pa wè w. E vre? Wi. M la, m konnen m anndan. Sa w regle menm? M la, jis m la. E ou menm? Telefòn nan genlè fè w bèl wi. M konn son lòt ou t ap pot ban m ankò wi. Ban mwen sa. Ban mwen, m di w m te gen yon bagay sou li. Oh, ou te gen bagay sou li, ou pa t ret sere l gad yon zen. Ah, ou ka. Non, m konn son lòt ou t ap ban mwen wi. Talè, m pa gen ankò non. Yon bagay m t ap di w, m pa konnen si m t ap kache. M pa konnen si mèt telefòn nan ap mande m, m pa konn si l te ka. Oh! E vòlè w te vòlè l? Atan m ap pase m te pran yon kote kounye a moun nan te wè. An ou vòlè l? Wi. Men ou mèt ban mwen m ap pote yon lòt pou ou men n ap toujou renmen. Non cheri, non non, non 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 non. Non ou kapab, silvouplè. Non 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 non. Silvouplè. Non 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 non, ou wè telefòn sa? Li pou mwen. Si w achte yon lòt, ok. Men m mèt ban m ap pote l ale. Non, fò pote, fò pote lòt telefòn nan anvan m ba w sa tande. Ok? Oh, Eh, nou te ansanm? Nou pa ansanm? Nou te ansanm sa nou te. Eh, m ap manje w si nou pa ansanm paske ou pran telefòn mwen. Manje? Ou wè kòman m te mande w? Aswè a m pap dòmi lakay la. Sa e pou ou. Frè m ap plede mande m telefòn nan, m pap dòmi, m pa konn sa pou m fè non. Eh, ban m retounen, m pral eseye pale a frè m nan, m pa konnen sa l a di. Pitit, se ou menm kòm zanmi m genyen cheri, ban m yon ide non silvouplè. Ide m te ka ba ou la se ke tounen avè l. Men wi, èske èske w panse l ap asepte oswa l pale avè l? Bon m pa konnen non paske m te m te kite avè l, m te fè l move bagay, m pa konnen si l ap asepte m. Kòm ou konnen lè ou fin fè yon moun yon bagay mal, li difisil pou pale avè l. E l p ap konprann ou tou. Pitit nan ka sa, m pral eseye pale avè l kanmenm. Ebyen, eseye E jan m ap parèt sou li a tou, li ka li ka admèt avè m tou. Li ka retounen avè m. Bon, m pa konnen, men m ap parèt sou li dousman pou m ka pale avè l. Ou menm ou menm tou, si m te wè l, m te ka eseye konvenk li pou ou, men m pa konnen. M ap eseye konprann mwen kanmenm. Ebyen oke. Men nan moman sa a, m vrèman nan lapèn, anpil anpil. Kòman w lapèn? Fò w pa sipòte m, mezanmi. Ok, m ap fè sa. Dakò. Dakò. Wi, sista, m te kontan, wi. Pou ti pale sa nou te fè a. E, m ta swete w al lakay mwen tou. Wi, m ap fè sa. Mèsi pou vizit la. Dakò, n ap wè, cheri. Ok. Dakò. Dakò. Bon, pou jan m konnen Jeff, èske l ap fin panse l ap alèz lè l ap pale avè l? Pou l vin fè yon moun yon bagay konsa, li repouse l, li voye dlo sou li. E menm mwen menm m te pale avè l pou l te konprann li. Men malerezman. Èske l panse Jeff ap tounen avè l la ankò poutèt sa l fin fè a? M pa kwè sa non. Men, l ap oblije kanmenm. Fò l eseye pale avè l pou l wè. Se lapli a cho, kote solèy la pou mwen. Se lapli a cho, kote solèy la pou mwen. Se lapli a cho. E pa gen parasòl. Lapli a cho, kote solèy la pou mwen. Oh! Hey! Men, men. Se lapli a cho, kote solèy la pou mwen. Ki bò misye wè? Nan ki peyi w ap viv? Ey, bagay sa yo pou vann? Machann nou yo, machann nou yo ap mande m achte a. E ti e bagay papa. A pase pou m bay sa. Bay, bay sa ka fè wout. Wi men gang gang nan m ye. Oh, mesye, ou menm k alèz konsa. Ou menm k alèz konsa. Sa misye fè la? Sa wi. M ap pouse yon kout bwa. E, e, wi. Pou te tire, e, papa. E, e, gade, e, ki yon nèg alèz. E, ban m sandal la, ou mèt ban m sandal la. Ban m sandal la. Ban m sandal la, ban m sandal la. W ap lage m atè monchè. Si lapli a cho, pote solèy la pou mwen. Yo voye l ki go, ey, vin bò isi, vin. Si la. Ban m sandal la, ban m sandal la, ban m sandal la. Kisa? Sa mi, sa lapli a cho. Ey, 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 vòlè, kanpe la. Men sa m te ka pran, m pa t gen valiz non. Ey, oh. Ey! Ah! Misye gang zam nan! E pa misye gen jwèt? Ban m telefòn mwen. Ah! Ban m, ban m. Ban m telefòn mwen. Ey! Ey! Ban m telefòn mwen. Se kòmsi mwen gon bagay anndan. Ey! Tankou lè moun yo mouri anndan yo soti. On telefòn wi, w ap fè apèl? Ey! Kòman, kibò, kibò, kibò w tire moun nan? Apèl pou fè, w ap rele moun sou telefòn avè l? Ey! Ou ka fè apèl tou? Waa! Teknoloji, teknoloji! Ou t al lekòl maten an? Gèt! W ap fè ti jwèt? E si m mete l sou konsa? Sou mwen. On apèl, ban m fè apèl, ban m fè apèl, ban m rele tonton m. M ka fè apèl tou? M ap rele tonton m. Ki bò? Ey, èske m ka di, èske m ka di alo kounya? Alo! M pa tande moun pale non. Èske w tande moun pale? Kote solèy la pou mwen? Eh! Si lapli a cho, kote solèy la pou mwen? An pasan, pandan m gen jwèt, pandan m gen jwèt. Si lapli a cho, m al fè manje a. Matant! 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 Wè, e ou di w ap, w ap, ey, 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 m pa dwe tiye mwen, m pa dwe tiye mwen. Met mwen yo, met mwen yo. M al fè manje a pantalon. Met mwen yo, met mwen yo. Yes, mete, mete pwa sou dife pou mwen, mete pwa. W ap mete pwa avèk, avèk, wi, avèk, wi. Premye vòlè mwen ka pale de bagay. Woy, lage m! Woy! Kisa? Woy, l ap fè jwèt, l ap fè jwèt, ki jwèt? Jwèt de kisa? Oh Jeff kòman w ye? Gade, gade mayo m nan mesye. Pote solèy, èske w konn tande moun pote? Gade mayo m. Bon lòt jou m fè 3 jou, ey, m ap pale avè w. Lòt jou m fè 3 jou ap pote solèy, m met nan yon lonbraj, solèy la pa banm leve, m pa janm teknoloji a manke avanse. Ou wè mayo m nan? Ey! Ay mwen, mayo m nan ou lave, mayo m nan ou lave konsa menn. Oh! M ta pou bay nan tèt ou ay. An m kite. Kisa? M kite sa. M pa gen. Yes, kote mayo m nan, kote chemiz la. Si lapli a cho. Ou mèt pare solèy avèk. Si lapli a cho. Ou mèt bwote lonbraj, bwote solèy. Bwote Si lapli a cho, kote solèy la pou mwen. Ban m ti bagay sa. Kisa? E, lage sa, sa se telefòn manman m nan wi. Se lapli a cho. Apre sa, wè lè m fin bote w, m pral tiye w, m pral tiye w, m pral tiye w. Se lapli a cho. Pote solèy la pou mwen. Yo, yo Friz. Friz menn. Yo Friz. Ok. Friz. Ok. Yo Friz. M pral fè moto. Ou konprann lè bòs Friz ou? Yo, debouye tèt ou baz. Yo, debouye, debouye tèt ou non menn. Debouye tèt ou. Fou yo menn. Yo fou yo baz. Se solèy la pou mwen. Sanble, sanble m pa gen nanm, misye pa gen nanm. Jesus! Ah, ah. M pral tiye yon moun anba. M ap fout li de bal. Se ga, e pa m bay, e la sanble bal yo soti wi. Kèt! Bandi yo fò. E sanble bandi yo k fè zam nan wi. Kèt! M pral tiye 4 moun. Ou konnen men? Wi, poukisa? Non, m jis mande w si w konnen m paske m pa panse, m pa raple m si m konn wè moun konsa non. Oh, ebyen m rekonèt ou. Se vre? Wi. Bon. Ou ka pa rekonèt mwen, men m konnen w. M panse tout sa ka la tou paske ou ka toujou wè m epi ou ka di w konnen m. Ok. Hey, e pa ou menm ki te premye mennaj Love la? Ki Love? Lovely. Lovely? Wi. M pa raple m non moun konsa non. Ah ok, just yon zanmi m. Yon zanmi? Wi. E li k pale w de mwen? Wi. Oh, ben, m sezi wi paske kòman yon moun, yon moun ka fè pale w de mwen epi menm ou menm ou pa konnen m, se jis ou jis wè m nan lari ou di Jeff. Oh, kòman fè Love pale w de mwen? Ou jis pa konn yon moun epi ou jis kanpe m nan lari epi w ap pale avè m. Ok, li te montre m foto sou telefòn li an. Ok, bon m avanse pou m ka pale avè w. Oh, m panse ke sa w pral di m la pral, ki pral enterese m la pandansetan m pa menm fin konnen w trè byen. Ok, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Non, lè m di w sa, se pa pè m pè, paske nan lavi fòk ou pridan menn, ou pa konn kiyès ki zanmi w ak kiyès ki pa zanmi w. Ou wè sa m vle di w la? M panse ke m pa wè pou ki rezon m pral kanpe pale yon moun m pa konnen. Ebyen ok. Si lapli a cho pote Lovely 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 men ti rad la m achte pou ou Lovely men ti rad la bèl ti rad, ti rad bèl, ti rad joli, ti rad ki fèt a laparèy men ti rad la joli men Lovely Lovely mete ti rad tande chouchou mete ti rad sou ou tande ti chouchou ti rad men ti ba ti ba mwaa ti ba seyi mete ti mete ti Oh m pral fè manje pou ou baby Ok m pral fè manje pou ou Avèk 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 chabon wi cheri Chabon sa se pwa epi ok Avèk diri a sa se diri a sa se chodyè a sa se sa se pat tomat la nou pral fè manje cheri Sa se manje m pral fè pou Lovely chouchou Ok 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 Lovely manje a prèske kwit tande love. Tande ti Lovely, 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 mache, mache. Chèche ti bwa pou m al fè manje. Manje pou Lovely, manje cheri. Ti jwèt, ti manje. Sa se bwa. Mete nan dife a. Manje a gentan kwit Lovely, men. Manje. Manje a gentan kwit. Manje. Manje, manje, manje. Manje, tande. M pran dlo pou ou. M al dèyè dlo. Wi, ale. Epi ok, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, dayè m se zanmi Love, Love moutre m foto w e li di m se yon bon moun ou ye. Li te di m ke li te avè w, epi relasyon pa t ka mache, epi li te voye dlo sou ou kounya. Li genlè wè relasyon an ka mache kounya, ou poze m kesyon ka fè pou li. Bagay yo difisil pou li. Bon, m pa wè kisa m ka fè pou Lovely non, paske malgre tout sa Lovely te fè m, m te asepte paske mwen, bon m te renmen Lovely, Lovely se se nèg lòt patnè a l te al chwazi, bon m pa kont li epi tou se li menm ki voye w vin kote m la. Men. Se sa k fè ou vin oblije deranje m avè Lovely. M pa deranje w non. Non, se deranje w deranje m, ou jis kanpe m epi w ap pale avè m de Lovely, pa vre? Non, m pa deranje w. Sèlman, epi w di m kisa w ka fè pou li. Sa m ka fè pou li? Wi. Sa m ka fè pou li? M pa ka fè anyen pou li non. Tounen avè l. Tounen avè l? Oh! Nan moman sa yo se ou l vle kounya. Konsa w vo manke pou n dega? Ay di Lovely vo vin manke n dega, pa vre? Non. Ban mwen pou m gade kisa. zanmi m li ye, m pa ta renmen wè l ap soufri. Ou pa ta renmen wè l ap soufri, men lè l t ap kite m nan ou pa t ka di l sa? M te pale avè l. Non, ou pa t pale avè m, m panse si w te ba l konsèy, li te ka kwè w. Epi ok, sèl sa m te vin di w. Gade prè sa w te ka fè. Kounye a, Lovely voye w vin pyeje m, e pa vre? Men non. Men non. Sa vle di l voye w vin gate jounen m. Epi, e sa m te vin di w, bon m ale non. M panse ke w te gentan ale wi, paske. Oh! Poukisa w di m oh a? Ok, anyen. Gade pou wè sa w ka fè. Non. Se raje w lage pye w. Ok. E pa moun nan m ap, ey, friz, friz, friz m di w wi. Friz tèt ou. Tout friz tèt ou. Kòman pou m friz tèt mwen an? Wè, ou pral ban m tenn gat sou, ou pral ban m kilòt ki sou, ou pral ban m boksè k sou la. Friz ou. Tèt ou pa dwèt, men e bagay sa yo kote w sot vòlè yo? Fout ban m bagay ki sou ou. Kòman pou m ba w bagay ki sou mwen? Fout ban m tout bagay ki sou ou. Fout ban m kilòt ou. Ban m kòmanse. Kounya bagay sa yo la vòlè w sot vòlè yo, kote w sot vòlè bagay sa yo? Friz. Kote w sot vòlè bagay sa yo? Vòlè m vòlè yo. Ou pa wè nan makèt m sot achte yo? Ou pa wè m sot achte yo nan makèt? Nan makèt ou sot achte yo? Nan makèt toutou m nan. Woy! Friz tèt ou. Ban m bay, ban m kòmanse ban m bay ki sou ou menm. Friz tèt ou menm. Epi tou kote w jwenn zam sa a? Wè li gou. Lage zam nan ban mwen. Moun fou. Gad figi misye. E pa mwen te pran ti jwèt mwen menm. M pran ti jwèt ou. Rale kò la moun fou kote w ye. E m ka tire moun wi. Rale kò la. Ti jwèt sa li gen, li, wè. Li gen de ti grenn wòch anndan. Sa mwen, m bezwen konnen frè m. Depi m, gad! Oh shit! Wè la, m pral fè fanm. M pral fè fanm. M ap fout mete yo sou mwen konsa, m pa retire ti dèy mwen yo non, mwen men. M pa retire dèy pou nèg. M te ka mete, m te. Ou se pa pull up. Wè la, 3000 fanm. Kanpe flap. Kèt! Zòn nan gen gang. Somebody, happy birthday. Ah, pa sou fanm yo top cheri. Happy birthday, you got the money, happy birthday. Manje a pral kwit talè konsa. Lovely, talè konsa w pral manje wi cheri a. Talè konsa manje a pral kwit pou ou la pou manje. Talè konsa manje a pral kwit la pou manje tout manje nèt Lovely. M ap sanble tisi a la. Oh! Kouzen! Gen yon bagay resi kouzen! Yes, wa vin manje nan manje Lovely a. Lovely, men la vin manje nan manje la. Sa se manje Lovely. Lovely, Lovely, manje Lovely k ap fèt. Manje Lovely k ap fèt la. Yes, ban m ok. E wè ti manje a, ban m ti la. Ban m ti la. Ban m ti la. M ap fè l la pou ou Lovely. Lovely, m ap fè l la pou ou. Tande Lovely. E pa fou. Gade sa sou telefòn li te. Alo. Lovely. Wap kisa kisa kisa. Sa yo jete. Kite manje Lovely a la vin manje a vin pran ladann nan la. Kite manje tifi a. Wè map pale nan telefòn avèk Lovely. Map pale nan telefòn avèl. Kite l la, kite l la. Wi. Lovely. Manje a kwit talè konsa cheri a. On ti fi k bezwen pran nan manje. Gad on zen. Kite kite manje tifi a la m di w oh. Pa enmède tifi a menn oh oh. Kite manje tifi a kwit. Mesye! E pa yo fè w fou mesye? Wi ti. Lovely. Wi cheri a manje ap kwit bebe. Manje ap kwit talè konsa w ap. Kot manje a la? Kot manje a? Kot manje a? Talè konsa. Kouzen, kot kay bòkò w ta prale? M kwè w te di w gen bagay sou ou. Hein? Wap vin joure m la pa vre? Wap vin manje nan manje tifi a la pa vre? Mwen m di w m kwè w te gen bagay sou ou. Kite manje a kwit. Si Lovely vle l ap bo ladan. Kounya si m ta al antre nan bagay sa la pou m ta al fout ou, kay bòkò w ta prale yo. Kot Love? Hey! Sa pa kouzen m nan? Diri. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Sa pa kouzen m nan? Kouzen m li ye tou wi men pandan map pase la m wè l konsa m tande manje lap fè pou Lovely. Lovely! Kisa w fè l la? Kòman m fè konnen m wè m wè l tou fou wi m wè l m wè l tou sal m pa konnen. Ey wap di m kisa w fè l non. Sa pa sa m pa konsa. Sa bwa sa manke file m tap fè manje avè l pi gou. Piga. Wè leve. Ey pa manyen l oh. Pa pa. Ey mwen ey si w ban m kout wòch la map ba ou l tou wi bon se moun fou ye. Ey piga se pou tout byen kouzen genyen yo fè l sa non. M pa konnen non. Kisa? Kisa? Kouzen. Li fou nèt wi. Gad on zen. Si tèlman gen byen. Kouzen. Alo. Ou pa wè? Men l pran vye bagay atè a ap rele alo alo. Retire vye bagay sa yo atè a. Banm fon soti pou kouzen m wè sa kouzen gen. Ok, ok. Kouzen. Ok, manje a kwit. Manje a kwit. Men manje, men manje, men manje. Mwen menm mwen pran kou nan men moun fou mezanmi anmwey! manje a pou ou, cheri. Nou al manje, tande? Ok. Lovely, talè pou vin la, tande chouchou, men bagay la met la pou ou. Mesye, ah! Ah! Oh, Bondye! Oh, mezanmi! Bon, sa kouzin m gen menm? Ou kwè e pa ou k fè l sa? Kòman mwen menm ki fè l sa? Non, m tande l ap site non on fanm. Kòman m rele? Lovely m rele? Men pye m frape. Lovely m rele? E pa ou k fè l sa? Kòman sa, Lovely m rele? E nou menm menm medam, nou chita la, paske nou kouzen, kouzen m gen byen. Nou chita la, tout lè m al kay kouzen m toujou wè nou. Ey, tande byen, gadon zen. Mwen m pa konnen w nan fanmi. Mwen m pa konnen w nan fanmi an tou non mwen menm. Antouka, m ap fè yon soti pou kouzen. Al soti pou wè. Ni tou, li pa t nan dyab tou. Sa pou di w se pa dyab la ki fè l fou a. Pa konte m pawòl. M ap fè yon soti pou kouzen m. Priye Bondye pou e pa ou k fè kouzen m sa. Wè? Sa m bon regle pou mwen? Men zòtèy mwen frape la. Sa e pou ou? Sa yon tenten. Mezanmi oh! Sa k dwe pase kouzen m la? Ni tou, sa mesye sa ap di la tou? Ti gason ap di m konsa l pa t rekonèt mwen nan fanmi, se lòt bò l ap pale. M di l wè l ap pati. Si l te vle l a pati la? Oh! Sanble tou, on dyab nan men Lovely, m pa konnen. Ki ka fè l fou a. Mwen m sezi bagay konsa mwen menm. Antoulèka, m pa konn anyen papa. Retounen, retounen. Yes sa! Moun! Oh, ki moun sa? Moun! Sa k genyen? M di moun. Ou te gen randevou a moun jodi a? M pa konnen non, m vin lakay ou. Bon, kiyès sa? Soti non, papa, soti. Sa w fè konnen m te gen randevou a moun nan? Oh, kòman w pa t gen randevou a moun nan? Bon, ou konnen te gen randevou avèk fanm ou epi nou menm nou te fè l vin la. Kòman sa cheri? Ou konnen m te gen randevou a lòt moun nan? Epi kòman l fè vin frape pòt ou? E pa t avè m t ap pale, e pa t avè m t ap pale. Kòman l fè vin frape? Jeff se Lovely. Se Lovely sa? Bonswa w ap reponn mwen. Kòman sa? Kòman konsa m ap reponn ou? Bonswa. A ou pa reponn. Bonswa. M vin lakay ou. Lakay mwen vini? Kòman sa? Kiyès mwen k anndan la? Kòman kiyès ou anndan la? Ou on moun? E pa on moun ou anndan? M pa konprann. Kòman sa? Kòman sa cheri? Bon, men kounya, men l mande w kiyès k anndan. E li menm sa li yo? Kiyès sa? A on ti jwèt zanmi wi. Kòman jwèt zanmi an? Kòman jwèt zanmi an? M pa konprann. Enben, se on randevou m te gen avè w? Ou bliye m, Jeff? Kòman si m bliye w la? E fi Si w pa sa t gen menm? randevou avè l, li pa t ap vin la pou l frape pòt ou. Pandansetan mwen anndan ansanm avè w. Cheri, kot sa w pa ka konprann nan la? M pa di w m pa t gen randevou avèk moun? Kòman w pa t gen randevou avè l la? Epi l vin lakay ou? E fi sa, sa li enterese l vin lakay ou? Kòman sa m ye la, demwazèl? Ok, sa w vin fè la? M vin lakay ou, m pa vin esplike w. Sa w te fin fè m yo pa ase toujou non? Kòman, sa m te fè w? Sa w te fè m? Ah, chè. Ebyen, pou te di m ou gen fanm ou deja? Kòman si m. Ou panse si m te gen m t ap janm avè w? Epi l ap poze w kesyon, kisa m ye w? Ebyen, se pa t yon randevou m te gen avè w, men. Chè, nan kisa m pran la? W ap gentan wè nan kisa w pran wi. Demwazèl la, si l pa t yon bagay ou, l pa ta ka parèt la tou kareman, li frape pòt ou e l di w se yon bagay li vin esplike. Ou konnen m? Ou konnen m? Kòman si m konnen w la? Ou pa konnen m? Non, m oblije mande w si w konnen m. Ok, demwazèl, kisa l ye pou ou? Li se mennaj mwen. Kòman mennaj ou? Wi. Ebyen ou menm e sa sèlman w ap mache fè? W ap mache pran nèg moun sou katye a? M te gen yon zanmi m ou pran nèg li, kounye a la men sa mwen ansanm avè l ou vini ou di m se nèg ou li, e pa vre? Ok, kòm ou di m ou konnen m, bon, èske m te gen randevou avè w? Ebyen kounye a menm m bezwen yon ti esplikasyon nan bouch ou paske li di w li se mennaj ou, mwen menm m bezwen yon ti esplikasyon nan bouch ou la kounye a. Cheri, m pa avè ti pitit la, ou pa wè se yon manti l ap fè? An, yo konn fè manti devan moun? Yo konn fè manti devan moun? Ou oblije pral kwè nan sa l di w la? Fò m kwè paske li vin lakay ou l frape pòt ou e l di se mennaj ou li. Èske w pa konnen se ou sèlman m te gen? Mwen menm sèlman w gen, pandansetan li vin la l vin frape pòt ou a? Enben poutèt sa cheri w ap ou an gran sou mwen? Oh. Fò m an gran paske ou di m vin kote w. Mwen vini, men kounye a m vini se fanm ou ou vin fè vin kanpe anfas mwen. M pa fè moun vin kanpe anfas ou cheri. Si m t ap fè moun vin kanpe anfas ou m pa t ap janm rele w vin la. Sa se yon plan ki byen fèt. Kòman fè mwen k fin anndan ansanm avè w epi l vin parèt? Antouka, m kite w ansanm avèk fanm ou an m ale tande. M pa t janm panse se te vakabon konsa non. Kòman w ale a? Wi, m prale m ap kite w avèk fanm ou an paske se yon vakabon w ye. Wè si m te konn se te yon moun konsa w te ye m pa t ap pran pa avè w. Pa manyen m. Cheri, poukisa w ale a? Pa manyen m. Shit. Ok, ou menm sa w vin fè la tou menm? Esplike m, di m, kisa w vin fè lakay mwen la menm? Kote m vini? Kote m vini? A wi. Enben pale non, m ap tande w wi. Ban m avanse pi pre. Kanpe lwen, kanpe lwen. Kòman sa? Kanpe lwen m! Kanpe lwen m, pa pwoche, pa pwoche bò kote m. Kounye a m gentan pa ka pwoche bò kote w ankò? E pa ka pwoche bò kote m non. Sa vle di sa w te fè m nan la, ou panse se yon bagay li te ye? Ok, ban m esplike w. Mwen reyalize sa m te fè a pa t bon. Jan m te aji a pa t bon. Reyalizatè, wi. Kòman sa? Oh. Ok, jan m te aji a pa t bon. M vini, m vin mande w eskiz pou sa k te pase deja. M ta swete w padone m, silvouplè. Tanpri, pa gen anyen m pral di w. Ou te avèk lòt eleman an, so ou te voye, ou fè yon dal bagay, m pa t janm di w anyen. Men ou pa t panse si yon jou w te ka vin kote m, ou pa t panse si yon jou w te ka vin pale avè m tou? Ou voye dlo sou mwen, ou repouse. Love! Oh, sa ti gason sa vin fè lakay la? Ou tounen la ankò? Sa w vin fè la? M pa ka vin la. M pa konprann ou non, sa w vin fè la ankò? Non, m oblije mande si m pa ka vin la. Ale ti gason, m pa bezwen w la ankò. Ou pa tande kreyòl? M pa ka vin la. Non, ou pa gen dwa sa ankò. M pa gen dwa sa. E deplase w la, m pa ka wè w la devan m. Fè yon pakèt lòt bagay. Bon, m ta swete w bliye sa k te pase yo. Bliye. M ta swete w bliye yo. Paske sa k te fèt yo, menm mwen m pa t atann a sa, si m t ap fè yo. Kounye a, ou vin lakay mwen pou mande m eskiz. Ou vin lakay mwen pou manke m dega tou. E pou retounen ankò. Kounye a, ou sot fè mennaj mwen soti la, l kite m, li vire do l ale. Tankou ou ka eseye konprann. Tout tan w te pale de mennaj ou te la, e mwen menm ki la? Wi, sa w tande a e sa m di w wi. Kòman sa? Ou fè mennaj mwen ale byen pwòp, li la E mwen menm ki la, e pa mennaj ou m ye? Kòm ou pa t panse sa, ou pa t panse sa w te fè m lòt jou a se yon bagay ki lèd li ye, ou pa konn sa? Ou voye dlo nan vizaj mwen. Eseye padone m Jeff, silvouplè. Franchman m pa wè sa m ka di w non. Ou mèt ale m ap rive lakay ou pita. Kon sa w di m, ou pa ban m espwa non. Ale, m di w m ap rive lakay ou, ou mèt ale. Oh Jezi, ebyen ok m ale. Franchman menn, m pa wè sa pou m fè la non menn. E mwen menm ti pitit la menn, m pa ka kite l konsa non. Ou pa bezwen la ankò. Ou pa tande kreyòl? M pa ka vin la? Non, ou pa gen dwa sa ankò. M pa gen dwa sa. E deplase w la, m pa ka wè w la devan m. Ale. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi. M te kontan wè w. Mwen m pa t kontan wè w. Love. Blessing. Kòman w ye? Anfòm. M panse w pa t ap vini ankò. Bon. Depi m te gentan fin di w m ap vini an, m pa t ap ka pa vini. Ou pa son w chita? M tande w pa p rete. M pa vin la pou m twò rete tou non paske se jis yon bagay m te vin di w pou m ka ale. An pasan, ou kwè pou padone m nan jodi a? Bon, pou rezon tou m te vin la tou pou sa tou men anfennkont m pa t vini tou pou m te plis baze sou sa. Pa gen pwoblèm, m panse ke nan lavi fòk ou aprann sa tou. Fòk ou aprann ak yon moun ki renmen w ak yon moun ki pa renmen w. Paske si moun nan chwazi fè sakrifis, ou pa konn ki sakrifis li te fè, so bon, m pa kont ou. Anfen, m prale, m te jis pase wè w paske m te di w m t ap vin kote w epi so m pa rete. Byen, m kontan difèt ke w vin la jodi a. Bon, sa m te fè otrefwa a, m panse se pa t pwòp volonte pa m m te fè l. Se paske m te nan nesesite, sa fè m te oblije aksepte. M te jis kite w pou m te pran yon lòt. Se paske sa m te bezwen yo, m pa t ka jwenn yo nan men w. Mwen te jwenn yon moun ki t ap ban mwen yo, e sa k fè m te oblije. Men apre sa, mwen m pa ka kontinye. Se ou m vle kounye a. Eseye padone m. Pa gen pwoblèm. Dakò padone w. Paske men erè sa ou pi pral fè pi devan. M pa kwè sa pral fèt ankò. Ok. Bon, m byen kontan, m di w mèsi dèske w padone m. Paske m te vrèman nan lapèn. M remèsye w anpil. M pa ka fin di mwen menm tou non paske bon mizè m t ap pase a m panse ke se sèl mwen ki te konnen l pa gen moun ki ka konnen l ankò paske depi lè w te fin kite m lan. Ok, kòm ou di m ou padone m, kijan ou ka eseye pwouve m sa pou m konprann vrèman ke ou padone m? Kisa w vle m fè pou ou la? Fè yon jès kanmenm pou m eseye konprann kijan. Yon jès? Si se pa nan manti w ye. Ok. Mèsi. Pa janm kouri vire do bay yon moun ou te renmen, yon moun ki te chè pou ou. Toujou pran pasyans avè l, paske ou pa janm konn kilè ide w ka chanje. Pa kouri, pa kouri kite nesesite lavi fè w vire do bay moun ou te renmen anpil la. E m swete tout moun ki t ap gade videyo sa, feyton sa, m swete li rive nan kran nou e m swete nou jwenn egzanp anndan l tou. E m ap di anpil mèsi avèk tout moun ki t ap sipòte chanèl la. Se Tito Production. Baww! Hey hello tout fanatik kòman nou ye? Depi nou wè vizaj sa nou gentan wè se Tito Production. Hey map di map di anpil mèsi avèk tout moun ki tap sipòte chanèl la, sak te fè nou rive, sak tap ede nou pataje, sak tap abòne tou, sak tap kòmante tou, map di anpil mèsi. E nou mèt pasyante toujou ede nou pataje nap gon lòt pwojè k pral vin la, e pa ti pwojè rans. Mwen m pap di tout pwojè a non, m pap di nou non, men ap gen bagay. Wè tout atis yo la menm si wè e foulay ba e foulay ap regle ou pa bezwen pè e pa vre m baw blag e nap salye tou wadèvè ki dèyè kamera la nèg foulay la bon ou pa bezwen pè e gang li ye pa okipe l e toujou pasyante nap salye maladjè wata men la nèg gwo tèt la wa lèd paw mwen m konnen m pap pa bay ti blag mwen wè sa m diw la wap fon pale ou mèt fon pale mèt la. Mèsi a tout moun ki tap swete nou sipò pou nou te rive nan nivo nou rive a men kanmenm ede nou pataje ede nou rive se yonn ede lòt konsa nap pote yon bon fwi yon bon rezilta mèsi. Pa bliye pa bliye like like. Pa bliye pataje abòne epi so nou konprann nou gran nou pa piti.